Nòmalman, nou te gentan kòmanse poze kesyon, men ou vini, nou pi kontan toujou paske gen kesyon. Alò, entwodiktè a, yon ti jan gen di mal a reponn. Konsènan administrasyon antrepriz lan, li di se premye pitit ou ki responsab, li te ba l non, m pa twò vrèman sonje, epi dezyèm pitit ou, alò, èske m abize si toutfwa m ta mande, èske se sèl fanmi ou ki nan staff administrasyon antrepriz lan, oubyen èske ou pran lòt moun, èske moun ka vini depoze CV, paske aktivite an li Èske w vle depoze CV? Ok. Ban m eksplike nou. Yon enstitisyon se yon enstitisyon. Chak moun gen wòl pa yo e swivan konpetans yo. Se pa favè ke yo fè on moun. Pa egzanp, misye se premye pitit mwen, li etidye kominikasyon, relasyon entènasyonal. W ap wè se li menm k ap. Dezyèm nan, li menm, se ekonomi. L ap, w ap wè l chita nan kesyon jesyon lajan. Wi, paske DHA se li ki responsab. Egzakteman. Misye li, se kesyon vann, paske li menm li gen relasyon avèk piblik la, se li ki fè premye pòt la. Gen kontab, gen sekretè, gen administratè, genyen moun ki nan kesyon vant, kès, se pa moun ke nou konnen. Sa vle di, sa nou wè la, se 25 pousan de sa konpayi an ap ye. Nou gen 2000 ekta de tè ke n ap pral plante sou li, k ap gen 500 kay pou moun administre, k ap genyen yon pak de bèf de 100 bèf letye, k ap genyen yon 10 ekta k ap pral fè ekrevis, plis katye jeneral. Sa vle di fòk gen yon gwo sistèm ki mete pou jere li. Se tankou wè yon vil ke n ap konstwi. Sa vle di ou mèt pote CV w. Dakò, mèsi. Ok. Wi, mèsi. Alò, m ap pase a yon lòt envite ki gen kesyon asireman pou ou. Ok. Bonswa, mesye. Bonswa. Sa fè m plezi paske m gen opòtinite pou m. Piga w di depi w timoun w ap koute m non. Non, non. Paske m wè nou gen abitid di depi nou timoun n ap. Non, m p ap di sa. Lè sa mwen m ap konnen m granmoun. Non. Non, nou p ap di sa. Pa kont, nou gen de sèlman kesyon pou mwen menm ki rete. An se ki a trè avèk kontra, paske nou konnen bay moun travay nan antrepriz se yonn, men gen yon kontra se yon lòt bagay. Paske nan kontra a pral di men kisa nou dwe respekte, men kisa nou pa dwe respekte, eksetera. Kòm, èske antrepriz la, m ta poze, paske m pa t tèlman fokis lè mesye a t ap pale, m t ap prepare mwen pou m te poze kesyon pa m yo. Pa kont, m ta anvi konnen, èske gen lòt moun ki envesti nan biznis lan aletranje? Biznis sa w ap gade la, li genyen 1500 moun ki envesti ladan. Vwala. Nou tande? Se 1500 moun ki envesti ladan. Kapital la 7 chif. Se enòm. Ok? E san m pa menm bezwen ezite pou m di nou sa, se sèvo m ki ladan, m pa gen lajan ladan. Dakò. Sa vle di, nou genyen plas pou 1800 envestisè, 1800 chè ankò. Sa vle di, mete kòb ou. Mete kòb ou. Konprann. Pi piti kòb pou envesti se 132 000 goud. Ok. Men w pa ka pran yonn, se 3 pou pran. 3, 3. Chak a 132 000 goud. Chak pwodui, non? Chak aksyon. Chak aksyon, ok. 132 000 goud. Ok. Si w mete 10, si w mete de 3 a 10, w ap gen 25 pousan lan. Si w monte pi wo ke 10, ou gen 30 pousan lan. 30 pousan de benefis la, m manke konprann. 30 pousan de kòb ou a. Ah, ok, dakò. Vwala. Ou fini kounye a la? Wi. Ok. Dezyèm, ok, pou kloz la, paske la majorite dè fwa gen de biznis ki konn rive pa rapò a dè envestisè ka koz yon biznis kraze. Sa nou pa ka bay manti, anpil envestisè konn reyini pa rapò a yon difikilte ki ka gen nan biznis lan, epi yo deside di, a nou pral kraze biznis lan. Èske li pa ta, èske li pa gen yon kloz pou di, si e sèlman si nou ta konnen yon gwoup envestisè te ka fè yon manifestasyon oubyen yon bagay kont antrepriz la, nou menm n ap tire sa yon lòt fason. Nou gen 65 pousan biznis lan pou nou. 65 pousan. Sa vle di 35 pousan pa ka kraze. Exact. Ah, enben, ok, dakò, mèsi. Dènyè kesyon an, ki se konsèvasyon. Paske nou konnen nan biznis, konsèvasyon se youn nan bagay ki jwe sou sante jèn yo. Mwen se yon etidyan an farmakoloji. De ce fait, m pa t ap vin la san m pa t poze kesyon sa. Paske sante popilasyon an enpòtan pou nou tou. Vwala, konsèvasyon, nou ta anvi konnen, èske se pwodui chimik nou itilize pou konsèvasyon an, oudimwens èske nou gen lòt mwayen nou itilize pou nou konsève pwodui yo? Nan moman chalè, nan moman fredi, paske nou konnen imidite se yon bagay ki gate mayi anpil. Konn gen mayi ou rive wè li fè mik, eksetera. M ta anvi konnen kijan nou menm nou panse jere pwoblèm sila yo. W ap gen yon pati nan repons lan talè, men m ap di w li lè w ap wè avèk zye w. Dakò. Tout mayi ke nou plante, se dlo ak solèy la k leve. Nou genyen ensektisid, men se nim ke nou sèvi ansanm avè l, nou pa sèvi avèk pwodui chimik. Nim nan se yon plant? Pye nim, sa yo rele lila. Ah, ok, vwala. Se grenn nan ki fè lwil la. Nou pa mete ankenn fètilizan. Nou menm. Men w konnen tout pwodui ki pa gen sa yo, gate pi vit. Se sa menm. Sa nou fè, nou travay sou kòmand. Si w bezwen 1000 sak mayi, nou konnen n ap pwodui 1000 sak mayi a pou ou, se degre de imidite a k ap pral bay tan de konsèvasyon an. Si ou menm ou bezwen nou fè fimigasyon pou ou, n ap fè l pou ou. Men nou menm nou pa fè li. Tout sa w pral goute e manje la, se natirèl, li pa gen kenn prezèvatif ladan. Dakò. Sela souzantan ke sante popilasyon an avèk mayi fè vèt asire. Jiska no jou. Ok, dakò. E jiska nouvèl òd tou. Ok, m pa konn si lòt moun yo gen kesyon, men pou mwen m satisfè, m ap tann rès repons pa rapò a sa nou pral montre. Mèsi. Dakò. E kesyon nou gen ankò e pou transfòmasyon yo. Aprè transfòmasyon pwodui yo, èske se sèlman Ayiti oubyen nasyonal ou entènasyonal e antrepriz la vize? Antrepriz la te pran nesans apati de yon apèl ki te fèt kote yo te gon alèt sou Ayiti, yo te di gen 5 milyon Ayisyen ki p ap ka manje yon pla cho. Nou di, si yo te di te genyen, nou pa t ka fè anyen. Si yo di a pral genyen, nou menm nou antisipe. Sa vle di, nou pa yon enstitisyon ki la pou ekspòtasyon. Nou la pou lokal. Men, si yon moun kòmande kasav nan men nou, li menm li ekspòte l. Non, se pa nou k ap fè l, sa vle di moun nan. Wi. Men nou gen pwodui de liks ke nou kòmanse fè. Pa egzanp, nou fè diven mayi. Sa vle di, se yon bagay moun renmen. Nou gen yon bonbon ke nou fè ak mayi, malerezman, pa genyen la. Wi, pa genyen. Bonbon nou fè ak mayi a, li menm, Gon moun ki fin goute l, se Walmart la al ansanm avè li pou l al bay tèste l, depi l bon, nou kwaze pye nou. N a pral pwodui bonbon may moulen bouyi ba yo. Ok. Nou menm nou di tèt nou 2 zan ke nou sot pase la se antrene nou t ap antrene. Se konnya n ap pral montre nou aparèy yo. Chinwa mande m 90 jou de travay pou fin enstale yo. Se lè yo fin enstale yo, konnya la, n ap pral pouse pwodui yo. Men, pa egzanp, yon pati nan kesyon an pou ou. Nou fè chiko. Men nou pa rele chiko, nou rele chidou. Nou fè chidou 16 pousan pwoteyin. Ak mayi a, nou melanje pwa ansanm avè l, li ba w yon pwodui 16 pousan pwoteyin, se dlo sèlman ou bezwen pou w bwè an tèm de nitriman ke kò a bezwen. Sa w bezwen konnen? M sispèk, m sispèk glann saliv ou ap sekrete. Nou fè yon tès, nou pran 10 lekòl, nou fè yo vin avè 25 timoun nan chak lekòl yo pou goute yo. Nou fè yon pwodui enstantane, nou pa rele enstantane, nou rele l toplip. Wi. Imedya. Imedya. Tout timoun di woy. Yo, a, nou fè yon pwa, kounye a ou pa bay, ou bezwen kreve pwa ankò. Nou fè l an poud, se bouyi dlo, lage ladan, manje dirèk. Pa gen malè. San pwodui chimik. Kounye a la, sa ki pi enpòtan m panse ki ka enterese nou tout, se pate chodyè. 100% farin mayi. Nou konprann sa? Tout teritwa fè pate. Epi, se ak farin mayi. Nou konprann sa k ap pral pase nan ekonomi an, ekonomis yo. Sa vle di, nou poko ap gen kapasite pou nou ba tout peyi a, monte lòt konpayi, n ap vin ba w ekspètiz la. E m gen 2 dènye kesyon. Premye nan dènye yo se, e nou te pale de. Mwen renmen sa wi, premye nan dènye yo. Se 2 dènye, 2 dènye. Premye nan dènye yo. Sa vle di, e kòm nou pale de 2000 ekta, men m panse te gen agrikiltè k t ap ban nou pwodui a osinon nou achte, m pa konnen. Èske nou pa estime tankou chak ane oubyen konbyen pwodui fini n ap lage sou mache a e konbyen nou dwe e sipoze stoke? Ok. Paske fò gen estimasyon. Bon, ban m di w. Sonje m sot di w, pandan 2 zan ki sot pase la, kapasite de jou, pa jou nou, se te 6 tòn. Kounye a n ap pase a 40 tòn. Sa vle di pwodiksyon ap monte. Ap monte. E 40 tòn nan, avèk ezans, wi. Si nou vle mete presyon sou nou, n ap ba w 80. Men, gen yon gwo pwoblèm. Pwoblèm nan, jodi a Leta, si gon katastwòf, Leta pa gen manje pou li ba pèsòn moun. N ap pral fè yon kontra ak Leta, pou nou di Leta, peye nou yon stòk an rezèv. Si se yon 50 mil sak mayi, nou konnen ki gen la, Leta peye l. Kounye a la, ou bezwen, m vann ou l, men m gentan ranplase l. An ka ke gon pwoblèm, Leta ka vin pran l. Se san kòmsi Leta konnen gon stòk rezèv mayi yon kote. Ok, dènye kesyon an se, nou menm antanke ekonomis e Faculté de droit, de sciences économiques et de gestion, se yon bèl opòtinite pou nou la avèk yon gwo bout tonton gason. Ki konsèy ou ka ban nou antanke jèn antreprenè k ap vini, kijan nou dwe fè, ki estrateji nou ka itilize tan pou nou ka ateri? Èske w pare pou w pran repons lan? Wè, trè. Ou pare? Trè. Premye bagay pou nou tout fè, depi nou gon lide, pataje ak lòt la. Wi, kolektivite. Men se pa sa yo di nou non, yo di nou depi nou gon lide, pa kite Ayisyen konnen. Wi. Depi w gon lide, depi w gon bagay w ap al fè, pataje li. Si yon moun pran l, li fè l, ou gon gwo chans, lè l fè erè, lè w ap fè pa w la, l ap vin pi bon. Nou konprann sa? Depi w gon lide, ou gon bagay w ap pral fè, di li. Lide w la chanje se yon eskelèt ke ye, li pa gen chè sou li. Se lè w pale avèk yon moun, moun k ap kritike w la, se li ki pi enpòtan, paske se li k ap ba w agiman pou ou ba lide w la chè. Di li, ou mèt konsidere tèt ou kòm moun fou. Di l, ou rive kote, menm si moun nan pa gen konpetans nan domèn nan. Di, se konsa m fè Kitanago. Oh, m te gen yon kesyon la, wi. Nou konprann? Ban nou yon ide de Kitanago, wi. M te gen yon kesyon la. Èske nou konprann sa m di? Se nan di, se nan di, epi chak moun di, ah, men si se te mwen, m pa ta fè konsa non, men kòman m t ap fè l? M pran l. Yon lòt di, ah, mwen se pa konsa m t ap fè l non, m pran l. Odepa, Kitanago se pa Lèziwa li t ap soti pou l al Wanament. Se Wanament m te panse mennen l soti Lèziwa. Gon moun ki di non, Lèziwa twò zanklave. Si w al mete Lèziwa, li fèmen Lèziwa. Kòmanse Lèziwa, fini Wanament pito. Men se pa te lide pa m nan sa. M t ap kòmanse dimanch, premye dimanch mwa ane 2013 la, ki t ap 5 janvye. Monseyè di m a di non, depi w kòmanse 5 janvye, moun ap di se vodou, se lèwa, se katolik. Pran premye janvye kote tout Ayisyen dakò, m kòmanse l. Èske nou konprann? Sa vle di, yon lide ou genyen, se yon lide ki an minyati, ki san chè, se yon eskelèt li ye. Se chak moun k ap mete, lè nou te kòmanse Ekitanago, lè nou t ap derape, nou te panse se konsa moun te ka pote l sèlman. Epi moun kòmanse konsa, apre moun yo leve yo mete anlè. Èske n konprann? Lide w, pale li. E m di w gwo asirans, gwo asirans pou genyen. Depi yon moun pran i fè l kontan. E i pa ka fè sa w te gen nan tèt ou a. L a fè yon bagay, men sa k nan tèt ou a non. E lè l ap fè li, aprann erè ke l fè pou pa w la soti pi byen. Ok. Pale de Kitanago ankò. Wi. Nou te. Men èske lòt moun yo pa gen kesyon? Paske Kitanago, depi w pale de Kitanago, ou pa ka fè anyen ankò. E vre? Non. Men byen avan nou t ap renmen gen yon ide jeneral, paske nan epòk la anpil nan nou la, alò, pou m di. Ey, pa di nou te timoun. Nou di nou pa itilize mo sa. Ok. Nou te piti. Nou te piti. 2013, nou pa t. Nou te piti. Nou te piti. Di nou poko te gen 20 an. Ok, wi. Nou. Ok. Nou poko te gen 20 an. Wi. Nou t ap renmen konnen yon ide jeneral pou kisa ou te fè l, ki ide e èske ou te abouti a rezilta ke ou t ap chèche a? Wi, m te abouti, m te di m ap soti Lèziwa rive Wanament, m soti Lèziwa m al Wanament. Pou kisa? Pou m te montre w ke nou ka mete tèt ansanm pou fè yon bagay. Oh, ok, trè byen. E nou la, ke m panse ke panèl la deja acheve avèk seri de kesyon ki ta pral poze, e ke nou pral ouvri baryè lan, kesyon ouvè, kote ke tout moun kapab poze kesyon. Byen si ke onorab prezidan twazyèm ane a gen yon kesyon ke gen yon apwòch byen avan ke nou avanse. Se pa yon kesyon non, men m panse li enpòtan pou tout etidyan klè yo konnen se papa ak pitit k ap pale la. Donk sa se le fils, c'est le père. Wi, se sa. Èske nou menm tou nou pa pitit? Byen si, nou se pitit. Dakò. Ya, e sitou bon pwen ke mesye Harry Nicolas touche la. Mèt Fèy Vèt. Mèt Fèy Vèt. Mèt Fèy Vèt. Mèt Fèy Vèt touche la, mwen se li enpòtan anpil, se ke li di w 2 zan ki sot pase yo, se pa 2 zan kote ke li vrèman gon mache ke l ap dèyè. Men se 2 zan, alò yo rele sa yon MVP, son minimum valeur produit. Donk peryòd sa se yon peryòd de li t ap eksperimante pwodui a. E pa rapò avèk feedback yo, kounye a, Li kapab lanse l. 2, 3 e X ane k ap vini yo, donk se ane kote mwen menm, menm si m lakay mwen Pòtoprens oubyen Kap Ayisyen, m ap jwenn pwodui yo fasil sou mache a. Se sa. Apati d'oktòb. Exactement. On dirait la grande ouverture, c'est octobre. Non. Se vè piblik la. Ok, dakò. Alò, Mèt Fèy Vèt, ke mwen menm, m se yon moun ki swiv ou anpil sou rezo a. Pa di depi w piti, non. Depi lè m gran. Ok. Ok, depi lè m gran. Ok? Anfèt, ke resamman, m tande plizyè entèvansyon. Gon peryòd m ap swiv ou kote ke lide, sa m te wè ki t ap degaje nan mesaj lan, se te yon jou ke n ap gen yon espas kote ke n ap gen lekòl, n ap gen tout bagay nèt, n ap gen yon popilasyon ki, oubyen n ap gen yon popilasyon estatistik ke nou menm nan espas sa, ke y ap travay, se kòmsi tout responsablite a se ou menm. Mentnan ke sou pwen sa, kesyon an, le vizyonè, se vrèman se yon moun ki pa, ki efemè kanmenm. Se imen, nou efemè. Ke nenpòt vizyon ou genyen, se si ke vizyon de konsòsyòm nan la, jodi a ke nou menm nou gen chans vin vizite, nou pa konn kilè vizyon sa te la. Se ou menm ki kapab di nou. Se petèt dan 10 an ou te gen vizyon an. Men jounen jodi a li materyalize. Lide pou vilaj sa, ke nou pa konn kilè n prale. Men èske gon sòt de travay ki fèt, si ou pa la, gen larelèv ki kapab fèt pou ke vizyon sa li toujou an egzèg malgre absans ou? Èske li dirèkteman lye avè w, si w la, li p ap, l ap fèt, si w pa la, li p ap fèt? Sa se 1. Dezyèmman, resamman m ap swiv ou nan yon entèvansyon kote ke ou di ke w ap fè yon paralèl antre Dubaï e Ayiti. E di m trè byento ke Si yon Ayisyen bezwen Kote w te ye? Kote w te ye? On sèl fwa m di sa. Mwen, m di w m On sèl fwa m di sa. M fanatik ou anpil. On sèl fwa m di sa, wi. Depi l tonbe, m ap jwenn li. Lide se ke depi yon Ayisyen, nenpòt kote l ta ye nan mond lan, li bezwen al pase vakans, avan l di Dubaï fò li reflechi anpil paske fòk li di Ayiti. Mentenan, nan sitiyasyon de kriz nou ye, kriz sou tout fòm, nou pral sou 6 a 7 an ke nou gen yon kwasans negativ. An nou di, m kapab di nou p ap regle anyen. Nou p ap regle anyen. Men antretan, Mèt Fèy Vèt ap fè kèlke choz. E Mèt Fèy Vèt asire nou ke gen lespwa nou ka kontinye goumen. Mentenan, vizyon sa a, quelles sont les voies et moyens? Se sa kesyon m. Quels sont les voies et moyens pou tout vizyon sa yo? Ban m eksplike nou bagay. Lajan se dènye bagay ou bezwen nan vizyon. Nou tande sa m di? Èske nou tande sa m di? Dènye etap, se lajan ki dènye etap la. Fò w bati lide w e letan pa dwe pran desi de li. M fè Kitanago 30 an aprè lè m te panse l la. M te gen 20 an, m fè l a 50 an. Ok, n ap avanse. N ap avanse. Youn nan bagay pou genyen nan tèt ou, m ap pral ban nou yon ti bagay pou nou konprann. Moun ki pi po, se madanm ou. Lè m vin kote madanm an, m ap di m ap fè kitanago. Se yon byè tou cho li te gen li bwè wi, pou li reziste, pou li mennen m yon sikyat. Enfimyè li ye. Li konnen siy de foli kòman kòmanse. Men mwen m konnen kote m bezwen ale. M konn sa k nan tèt anm. Yon egzanp sou la. Deyò a, nan bis nan te? Deyò a la, kote nou mete bis la. Se la, tout limonad te konn jete fatra. M retire 112 kamyon fatra 10 wou la. Pandan m kanpe sou kay sa a, paske kay sa a, se li pa te fè pati de li, m wè pil fatra lòt bò a. Epi m di asosye m nan, enjenyè Alix, sa pou nou wi. Li di kòman? M di sa pou nou. Li di kòman? M di a, m al mande mèt tè a. M soti deyò a, m mande pou mèt tè a. Yo di m li Laplèn Dinò. M di mennen m Laplèn Dinò. Pandan y ap mennen m Laplèn Dinò, yo di m men limonad la wi. M ale nan machin, lè m rive, m jwenn pè a kanpe devan. M ouvri pòt machin nan, pè a di, o, gade yon nèg m ap chache! M di, se ou m ap chache menm wi. Li di, sa w genyen? M di, tè a kote li di pran l. Men si m te wè fatra, m te di, a, gade fatra, m pa ki bagay, m pa t ap la. M konn kote m pwale. M konn bati lide. Se youn nan bagay pou nou fè. Bati lide nou. Pa janm rive yon moman pou nou di, a, m dekouraje, m ki bagay. Lide a, pou m fè 2000 ekta de tè la. Sensèman, m rete m di yo, m ap mande leta 2000 ekta de tè. M ekri lèt, ekri minis, m monte Pòtoprens, m rive nan biwo minis lan, m bay lèt la, epi li di, moun ki afè jiridik la, gade dokiman. Epi di demen si Dye vle vin pran papye a, kote y di DGI ban m 2000 ekta de tè. Pandan m nan biwo minis lan, minis lan di m ou pa vle plis? Men si m te di ban m 200. Non, sa y t ap ban m anplis la m pa vle. Se tè Jovenel la. Li di m, pran l. Kounye a la sou plas, l ap ban m yon papye m siyen, la l ap ekri, li ban m tè a. Men m konnen sa pral mete yon bann bagay politik, m pa antre ladan. Sa vle di, anndan sèvo m, 2000 ekta de tè a vin piti kounye a. Paske m gen 2000 ekta de tè. Ò, tout pitit anm, tout ekip la konnen ke enstitisyon gen 2000 ekta de tè. Ou pa ka gen 2000 ekta de tè pou retwograde ankò. Sa, tande sa, tande sa m di nou. Gen de bagay depi w genyen li, ou pa ka retwograde non. Depi w retwograde, se pa fòt lanati non. Se andikap mantal ou wi. Gon dimansyon w rive, ou pa gen dwa retwograde. Dife mèt pran boule tout bagay. 2000 ekta de tè a dwe mete tout bagay kanpe. Se konsa pou w kreye, se pou konsa pou w gade l. Se pou w wè, se pou se pou toujou ap fè vizyon de sa w vle, sa w kòman w ap kreye, ki bagay. Se inovasyon ki pote pou vilaj la m di w la. Mwen m bay gabèl. Ou wè se 500 kay m ap fè. Fò m jwenn 500 moun peye 500 kay. Nan 2 zan, fòk tout moun ap antre vin gade, yo di yo pa pral Dubaï ankò. E mwen menm depi yon bagay fasil m pa ladan. Depi fasil tout moun ka fè l. M pa nan anyen fasil. Tou pre sa, depi nou gen yon bagay n ap fè li fasil, kanpe wi. Depi pa gen defi ladan, kanpe wi. Fò toujou genyen, fò toujou gon pilsyon, fò toujou anvi, kisa m ap fè? Ankò, ankò, ankò. Fò toujou konsa, paske sèvo a, se yon nè ke l ye. Toutan w ap bay plis bagay, toutan l ap kreyatif. Èske n konprann? Ou pa bezwen pè. Dokiman m pataje ansanm avèk. Pa gen moun ki konnen kòman m t ap fè l non. M fè. Kounye a la m fin fè yon spesimèn. Kounye a la, m ap pral fè blòk de 6. Gen 6 kay nan blòk. Pou 500, m konnen kantite espas m bezwen pou fè li. Ote jou m ap dòmi, epi m di pa gon machin k ap antre nan vilaj la. Tout machin ap kanpe deyò. Fò tout kay konekte avèk yon machin elektwonik. W ap wè nan kay 25 ou di machin nan 25. Fò y mennen w nan kay 25. Li egziste deja. Poukisa m pa ka fè l? Kay 12, tim tim, ou chita, machin nan mennen w nan kay 12. Se, ban m di w yon bagay byen, m envante yon aplikasyon telefòn. M pa menm konn kòman pou konbine 0 ak 1, m fè yon aplikasyon telefòn. Pa gen sekrè nan fè kola ankò. Se sèvo a. Se sèvo a pou ap fè travay. Fè sèvo a travay. Fè sèvo a travay epi bagay ap pran fòm. M pa enjenyè elektwonik. Epi m di yo men sa m vle. Yo chita akote m nan pye m la, y ap konbine kòman m di non se pa sa. Jiskaske aplikasyon fèt. Se sa. Dakò. Anfèt, mèsi e nou nan yon lòt faz, kesyon ouvèt, kesyon repons. E se si ke nou. Yo grangou wi, yo grangou wi. Wi, yo pral manje. Wi, e se la tout dènyè pati avan la pati gastronomi. Men ki pwen yo nan manje. Dakò? Dakò? Se si ke gen yon ansanm de kesyon o nivo de asistans lan. Pòt la ouvèt ke pou kesyon poze, repons apre n ap pase nan pati gastronomi. Yon kesyon de se kote. Bonsoir tout moun. Bonsoir. Spesyalman mesye Mèt Fèy Vèt. Kesyon m ta renmen poze, se konsènan envestisman ou di ki ouvri a 1500 moun. 1500. 1800. 1800, chè. Eskize. Ou di se 132 mil goud pa aksyon, chak moun dwe gen 3 aksyon minimòm. Gen yon pati m manke sezi, kote w te di 0 a 10 pousan, 25 pousan, eksetera. M ap, ou ka reprann sa pou mwen dabò? Avèk plezi. Sa vle di m ap soti, w ap soti la tou envesti anvan w ale. Answit, m ta renmen konnen, aprè sa yo, ki kritè ankò ki genyen pou moun envesti nan biznis nan antrepriz la? Ok. Gen 2 fòm denvestisman. Gen yonn se ou mete lajan an pou 3 zan. Ou pa ka pran l sou 3 zan. Men chak ane benefis w la vin jwenn ou. Men benefis w la, ou ka pran l, ou ka remete l sou manman lajan ankò. Pi piti se 3 aksyon, rive si w pa gen kòb, ou pran 3, si w vle pran 10, ou genyen 25 pousan. Men depi w kite 10, benefis w se 30 pousan. Nou konprann sa? Wi. Pa ane. Sa se fiks la. Kounye a la, pou achte aksyon, pou mèt biznis lan tou. Se menm bagay la. Men la, ou pa genyen yon benefis ki mete chita la. Paske, ou se mèt biznis lan tou. Lè m pèdi, ou pèdi tou. Lè m genyen, ou genyen tou. Se an prorata, an fonksyon de kantite ou genyen. Si biznis lan fè 1 milyon dola, 1 milyon dola divize pa epi ou gen pa w. Si m bese tou, ou pa ladan. Men kòb w la pa pèdi. Èske ou ka envesti ni an aksyon ni an espès? Bon, ou ka, bon, menm nan mwen ou ka envesti. Ou ka envesti nan tou lè de. Mèsi bokou. Yon lòt kesyon? Wi, bonswa tout moun. Bonswa. E bonswa Mèt Fèyvèt. Bonswa. Donk, mwen gen yon kesyon ki trè senp, ki se, ou sot pale de envestisè ki gen nan antrepriz la. Donk, mwen menm, an premye lye, lè yo t ap pale m de konsosyòm Mèt Fèyvèt, m te gentan wè Mèt Fèyvèt an swa. Ayiti se yon antrepriz endividyèl. Wi, se sa l ye. Ah, bon, e sa m ta poze, se estati antrepriz la nan kolektif oubyen endividyèl? Non, endividyèl ke l ye. Nou genyen yon enstitisyon ki se asosye n nan nou te wè la, li menm se li ki fè jesyon lajan an. Nou fè yon konsòsyòm, li jere lajan an, moun fè aktivite. Men legalman pa gen konsòsyòm an Ayiti. Pa gen estati konsòsyòm. Men se yon antrepriz endividyèl ki rele Mèt Fèy Vèt. Donk envestisè yo menm yo envesti nan antrepriz Mèt Fèy Vèt la. Mèt Fèy Vèt atravè enstitisyon ki jere lajan an. Ah, dakò. Donk se pa tankou envestisè yo fè pati de Mèt Fèy Vèt an swa. Wi, yo fè pati de. Men sa k rive. Se kòmsi nou pran ògàn pou fè jesyon lajan an. Men se nan enstitisyon Mèt Fèy Vèt, men ògàn ki legalman rekoni Ozetazini an, paske mwen menm pa ka pran kòb yon moun Ozetazini, mete nan enstitisyon an, paske m pa gen estati legal. Enstitisyon pa li a genyen estati legal Ozetazini ki ka resevwa lajan an. Men, se enstitisyon sa ki ba w resi a. Men se nan Mèt Fèy Vèt ou envesti. Dakò. Alò, nan antrepriz endividyèl sa, èske yo menm tou yo pa envesti nan lòt pwojè oubyen nan lòt antrepriz endividyèl tou? Yon kesyon. Nou menm? Non, e sosyete ki jere finansman. Ah non, non, nou fè yon alyans ansanm. Wi. Dakò, n ap avanse avèk seri de kesyon yo. Desann sou ti chèz la. Bonswa tout moun. Bonswa Mèt Fèy Vèt. Bonswa. Mwen kontan jodi a paske mwen pral lontan. Mwen avèk ti fè piti nou. Wi, m dakò. Mwen pral lontan. Bon, kesyon m ta renmen poze, eta tè ou genyen, èske se lwe ou lwe manman leta? E site non nou yo, e pou konbyen tan, se konstwi pa konstwi nan yo, si peyi a pa bezwen tè sa, toujou ap fè bèy li pandan ke yo ta gen kantite tè la. Ok. Depi se a fèmen, a fèmen nan men Leta. E lè w ap fèmen nan men Leta, li pa yon tan, se pa menm jan tankou yon kay, w ap fèmen nan men Leta pou 50 an. Se chak ane w peye Leta. Ou ka fè yon kontra, ou di Leta, se yon fèm m ap pral fè, pou nenpòt rezon an, ou pa ka pran l sou 25 an. Men, depi w fèmen yon tè nan men Leta, pati ou konstwi a, li menm, l ap rete pou ou. Men toujou nan fèm Leta. Kounye a gen de bagay. Lè se jaden, se 7000 goud pa ane, pa ekta. Lè se lotisman, se 22 500 goud pa ane. Sa vle di pati k ap gen lotisman, l ap peye pi chè ke pati ki gen jaden. Bonswa tout moun. Bonswa. Non pa m se Valéry Baudelaire, teknisyen an elektwomekanik. Kesyon pa m nan gen rapò avèk. Sa w ye? Teknisyen an elektwomekanik. Kote seve w? M ap vin avè l. Ou fini? Wi. Ou fini? Wi. Kote seve w pou mwen? E kesyon pa m nan gen rapò avèk elektrisite. Ke depi w wè transfòmasyon ou wè elektrisite. Konbyen kilowat wa ke n ap itilize an tèm de konsomasyon? Paske nou gen nou gen elevatè, nou gen cheswa, nou gen va e vyen, sa yo son an tèm de enèji ap konsome. E chak konbyen mwa ke nou fè mentnans? Dayè fòk ou gen dè teknisyen ki la sou plas ki fè mentnans. Ou pa bezwen fè reklam a tèt ou monchè. Misye pa bezwen. Tout kote se bon. Misye, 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 ou pa bezwen etale la. Ou bon, ou bon, ou bon. Ok. Non, ban m reponn, ban m reponn sa. Nou genyen. Nou genyen jiska 320 kilowat è. Men nou gon transfòmatè la ki 500 kVA. Sa se pou kouran de vil. Nou oblije fè kòmann yon megawat solè pou ka kenbe sistèm nan. Sa vle di, ban m se vòt. Ok. M gen 2 elektwomekanisyen la deja. M genyen plis ke 10 machin. Yo dèyè pa kapab. E ankò, si ke m pa t prezante m, m byen prezante m. Bon, kote se vòt? Èske sistèm solè a pa konn tonbe? Si sistèm solè a tonbe, kòman nou kapab Ok, nou gen pwen de vi. Men nou w ap wè nou gen sistèm solè la, men sa se yon ti bagay. E yon megawat la se yon kontenè 40 pye batri. Sa vle di, nou bezwen 500 a 2000 anpè, n ap gen yon megawat, ap gen double, menm si nou te ka gen 2, 3 jou lapli, n ap gen kapasite pou nou kenbe, n ap genyen kouran de vil la kòm altènativ. Mekanisyen pa prezante kò non. M gen non, men jan m wè bagay la, jan m wè anbyans lan ye la, m t ap renmen konnen, m te pale sa avèk mesye Nick nan sou WhatsApp, men m te mande l èske antanke etidyan an ekonomi, nou menm ki fè fas avèk yon ansanm de kou ki pratike nan antrepriz endistriyèl, pa egzanp, lè w pran kontabilite analitik, lè w pran fiskalite, lè w pran makwoekonomik, lè w pran lekonomi ayisyèn. Paske gon kesyon m t ap renmen poze la, men se si sèten m panse ke l t ap swa kontab la oubyen ekonomis antrepriz lan, ki se kòman antrepriz lan li menm li fè fas avèk sitiyasyon estab ke ekonomi ayisyèn nan ap travèse prezantman, avèk yon enflasyon ki degradant pa rapò avèk jan peyi a ta sipoze ye, e to de chanj lan ki li menm ki rete estab a 130 nòmalman ki te pi ba nan ane pase yo. Bon, m pa poze kesyon sa yo, m evite yo. Men mentnan sa m t ap renmen di se, jan m te di mesye Nick lan, èske nan antrepriz, bon, jis pa respè. Wi, non, men, non, m pa pral rele misye mesye Nick. Ya, alò, sa m pral di se ke, èske antrepriz endistriyèl sa, li pa ofri staj avèk etidyan ki nan twazyèm e katriyèm ane syans ekonomik? Paske m panse nòmalman nan refleksyon ke m ap fè, piske w di konsa, depi w gen yon ide, pa kenbe l pou kò w. Mwen m gen ide sa, m pa vle kenbe l pou kò m, m vle pataje l avè w. E ke m pa konn si w te panse avèk sa deja, sinon m pa konn si ou te ka kreye yon anbyans konsa, pou bay posiblite avèk nou menm ki vin la, petèt, menm si nou tout pa ka vin ankò, men aprè chak 3 mwa oubyen yon gwoup vini, pou yo vin nan staj, e pou yo kapab atenn, oubyen pou yo kapab gen yon ansanm d'expertise sou tèren an, e lè yo pral depoze CV lòt kote, pou yo pa sèlman rete bouch be oubyen yo di sèlman pase 4 an d'études, e pou yo kapab grandi tou an tèm d'eksperyans. Ok, mwen menm panse ke se yon devwa tip d'institution ke nou ye a, pou nou toujou genyen etidyan ki vin fè staj. Poukisa? Sonje m sot di w ke lè m te di w se pou lè pou gon bagay pou w di, pale l. Men lè w vini tou, gon bagay kanmenm, paske sonje w tou fre. Nèg ki wouye a, gon bagay ki ka manke bèf ou vini, se ou ki ba enstitisyon an elan. E gen yon bagay ou sot, lè w t ap fè entwodiksyon an, Se pou nou konprann tout bagay ke w anfas li se yon opòtinite pou sezi. Egzakteman, egzakteman. Ou wè kesyon enstabilite a, se yon opòtinite. Se yon opòtinite toujou sezi opòtinite. Kòm m te di talè a, Se defi a. Yon bagay m renmen di, si m ap kondi machin nan, epi machin nan pa mache, li kanpe sou wout, li an pàn. Depi yon mekanisyen parèt ki di, pwoblèm kabiratè wi, m pa an pàn ankò. Bon se pwoblèm kabiratè. Retire kabiratè a mete. Enben, netwaye l. Se lè m pa konnen sa ye pwoblèm. Depi m konnen sa ye, pa ka pwoblèm ankò. Paske mwen se sou solisyon m ale. Èske w konprann? Sa vle di se sa ke mwen menm m panse ke fè depoze CV, paske sa n ap bay devlope 2000 ekta de tè la, se premye an Ayiti. Ebyen, mèsi pou eleman de repons lan. E ladann, m kapab tire yon konklizyon, se ke m panse ke petèt menm si nou ta ale, de konsè avèk manm òganizasyonèl de sòti sa, nou kapab toujou rejwenn manm administratif konsòsyòm nan pou nou kapab wè kòman li posib pou nou menm, menm si jan m di a e pa nou tout ki vini, men pa gwoup nou kapab prezan kòm stajyè anndan. Mèsi bokou. Bonswa Mèt Fèy Vèt. Jeneralman se sou non sa tout peyi a konnen w, donk e pa gen manti nan sa. Se depi m piti. Ah bon? Depi w di sa menm. Bon gade konsa li pa bon pou nèg la depi piti. Bon, se te jis pou ri. E aktyèlman la, depatman Nò a, oubyen yon pakèt komin nan peyi a ap fè fas avèk degradasyon milye riral yo. Nou gen aktyèlman vil yo k ap atake pa yon mank de jesyon fatra ki afekte yon pakèt gran vil, Pòtoprens, Okap Ayisyen, eksetera. Nou menm nan endistri ayisyen an, kijan nou fè jesyon fatra, e jesyon dechè yo? Kòman èske nou jere sa yo pou diminye entoksikasyon ki gen nan. Ok. Kòm konpayi an nan, konpayi an se pwodui agrikòl, nou pa gen anyen kòm dechè. Paske tout dechè agrikòl yo se manje pou bèt yo ye. Pa egzanp, anbalaj ke nou genyen, se pou voye ale. Ou konprann? Sa vle di, gen ti dechè kanmenm. Pa egzanp, nou pran prekosyon, tout moun k ap antre la pou i manje, fò i vin ak bòl. Nou konprann sa m di a? Nou tande m? Sanble pate a pi bon pase sa m ap di a. Pate mayi, pate mayi. Nou konprann sa m di? Keswa moun nan ki anndan enstitisyon, men w bòs k ap fè mason la, li pa gen dwa antre la avèk yon manje anbwate. Gon machann ki konn vin vann yo la, m entèdi l antre la si l pa vin ak asyèt. M jwenn yon moun ak yon asyèt, w ap pran asyèt la mete nan pòch ou. W ap pral ansanm ak li lakay ou. E m di w, menm si w ap al ak li lakay ou, ou pa kontan ak li la. N ap fè sa nou kapab sou kesyon dechè sa. E, pa egzanp, nou genyen de kontra pou nou bay bwason nan lekòl. N achte 6000 goblè. Lekòl ap genyen nan men. Chak kou nou pote pwodui a, yo menm y ap vide nan gode yo bwè. Men fò nou evite dechè. Wi, m ap poze kesyon. Ou pa elektwomekanisyen? Non, ekonomis. Kesyon, men kòm ou di, depi ide a mwen te pou pataje, m deside pataje ide sa paske m sonje nan yon fwa m te patisipe nan yon aktivite Weekend Digital t ap fè, yo t ap mande yon ansanm de kòman nou ka pote pwodui nou. Nòmalman, mèt fèy vèt gentan konnen nan peyi a. Men pa kont, m panse, sa se yon ide m bay jiska mentnan. M panse ke ansanm de pwodui nou te ka fè, nou te ka fè yon package ansanm avè yo pou pèmèt aske lòt moun ki poko wè pwodui, paske TikTok, m wè se yon platfòm ki medyatize. Paske gen de pwodui ou vann an gwosè, men m ta swete aske nou fè de ptit antrepriz kote n ap kreye gato, bonbon etc. Epi nou fè de package ansanm avè yo, yo soti nan endistri mèt fèy vèt. Pa kont, mwen m ka gen yon endistri epi m chwazi achte nan men w. W ap kòm endistri mèt fèy vèt la, mwen endistri m ap ladan l ak logo m, pa w ladan l, nou fè yon kontra pou pèmèt aske plis moun wè pwodui yo. Sa nou genyen, n ap pral montre nou yon ti motosiklèt elektrik ke n achte. N ap pral mete 100. Ki te genyen antre mesye Alvin Nicolas, mèt fèy vèt, e mesye Nid. Donk la m panse nou rive nan yon lòt etap ki se moman de degustasyon. Donk, jan nou wè a, se ke, alò, tou dabò, nou vle di nou gran, gran, gran mèsi, mesye Alvin Nicolas e mesye Nid, du fèt ke nou te chwazi akeyi nou nan espas lan, e akèy lan nou apresye l, paske nou santi nou byen, nou santi nou byen. E n ap pale, se ke nou nan po nou, sa k ap di yo, nou rejwenn nou, nou poze kesyon, gon bèl entèraksyon, e ke mwen te renmen l, e se si e sèten, rès etidyan yo te vrèman, vrèman apresye l. E ke youn nan rezon ki fè nou te motive pou n te vin la, se paske on jou nou te vin la. M te vin la avèk Mapou la, les grands Mapou. Donk m te vin la e ke nan fason ke m wè sa enteresan, m twouve li tèlman enpòtan pou m pa kenbe konesans yo pou kò m, e ke pa rapò avèk sa w te di yo, m wè m p ap ka di tout pou kò m. Donk, m te di, li mye si yo vin wè sous lan, e y ap aprann de yo menm, e ke y ap pataje avèk lòt yo. E se nan optik sa n te vini, e franchman, nou te vrèman, vrèman kontan. Neyanmwen, nou pa t gen anpil tan pou n te pale avèk mesye Harry Nicolas. Men nou swete yon lòt fwa, jan m di an, menm si se pa ta an gwoup nou vini, men pa rapò avèk posiblite ke n ap jwenn nan konsòsyòm nan, n ap genyen tan pou n kapab pale tou, e pou nou grandi an tèm de konesans anpirik e osi teyorik tou, on ne sait pas. Donk, sur ce, merci beaucoup. E ke n ap panse ke nou lanse espas lan pou etidyan yo manje. E alafen, alafen, nou ta renmen gen yon seyans de foto. Wi, wi, talè. Men gen vizit la, vizit la poko fèt. Non, nou poko fini non. Alò, sa se alafen, wi, jan m di an. Donk, n ap fin deguste sa. Apre sa, nou pral bwè swa ji tamaren oubyen ji mayi. Akawout. Akawout? Se pwodui ke nou envante a. Se melanj de akasan avèk yawout. Ok, ok. Epi gen te glase e ji tamaren. Ok, donk ji tamaren, te glase, akawout. Fos kawout. Fos kawout tou? E fos kawout. Egalman fos kawout. Donk apre fin manje pate a, nou pral bwè yon likid ki se youn nan sa yo. E apre sa, lè nou fin manje, nou pa prale dirèkteman nan foto, men nou prale dirèkteman nan vizit espas la, e chak machin, chak lokalite, e pou nou wè kòman reyèlman yo fonksyone. Donk, sur ce, m ap di nou bòn degistasyon. Si pa manje mayi, yo p ap manje pate a. Oh wi, pa manti non. Bon, gon dènye kesyon, an nou jis pran l epi pou nou kapab fini avèk pati kesyon repons lan. Kesyon ke m ta renmen poze, ou di antrepriz la gen anviwon 1500 moun ki envesti ladan, èske ou kapab di nou menm ki kantite anplwaye ki genyen ki ap travay ladan de fason pèmanan? Ok. An pèmanan, nou genyen 49 moun la nan direksyon an. Men nou gen 384 moun lè nou nan pik nou. Sa se yon pati. Nou gon pati ki konn pran 200 moun pa jou. Se kòman ou wè antrepriz sila a nan espas 5 an? Nan 5 an, fò genyen 2 antrepriz konsa nan sid peyi a.